Sèl bagay map di Jovenel, janm wè PHTC tankou kochon an, repare PCC lè w prale tou. Ou pral la, pwofite repare l, paske nap gade prizonye yo, maladi tibèkiloz fin tiye yo. Nou menm fanm dyanm, nou di non e nou di viv la revolisyon. Nou pap fè bak e nou pap fè lach. Jounen jodi a nou di toutan sistèm sa pa ale, nou menm fanm dyanm, nap kanpe nan lari a jiska lemoli. Nou lendi 16 septanm 2019 e kite m salye w rapidman epi swete w byenvini sou TèdActu. Kontrèman a sa anpil moun te panse, jodi a pa gen manifestasyon nan Pòtoprens, men se pito yon gwo jounen grèv kote jan sa te anonse chak moun jere blòk ou. E jan w ap gade nan do m nan la, nou Dèlma 75 e sòti zòn sa a, li pratikman bloke ak fatra. Soti Chandmas, tonbe Lali, pase Petyonvil, redesann sou Dèlma, se kawotchou, fatra, wòch ki aliyen nan tout lari a, e polisye yo, pli presizeman mesye Brio, ap gade nan ki mezi detanzawot yo kapab pwòpte wout la. La kounye a nou nan Dèlma 48 egzakteman nan kafou a, ou menm ki konn Dèlma byen, e ou ka remake se yon gwo foutbòl k ap jwe nan do m nan, e se nan zòn sa a tou nou pral rankontre premye sitwayen nou pou jounen an ki pral fè nou pa de tout revandikasyon li genyen e sa ki eksplike prezans li nan lari a jodi a. Tout sa wè k fè mal, se plas boujwazi yo toujou plas pou yo adore. Men nou menm timoun lari, lè n ap pase mizè nan yon lari, nou pa bezwen al vi bwason pou n al nan bay kraze brize. Lè n ap bay kò pou an kraze antre nou menm, antre nou nan geto. Sa k fè n gen goumen? Lè yo ban nou lajan, poukisa yo pa bay lajan antre nou menm, yo rele n chak nan yon non nou? Lè yo fè sa, l pa bon. Lè imaj nou ap kraze peyi a, lè n ap kraze bank, n ap boule machin, tiye moun anba lavil. Gen yon moman nan bon, jan w wè n ap fè resèt anba Kwabosal, e pa nou ki ta vle fè resèt. E gouvènman an biye mal nou, jan l vle avè nou. Nou tout ap tiye lòt, rache moun, tout jan l ye, vi a toujou dan. Men lè n kanpe nan lari, se yon sen rat nou ye nou menm. Men je vi nou, revolisyon an vle kanpe yon lòt jan. Si Jovenel pa vle jere nou, jan l vle fè a peyi a, peyi a yon lòt fòs l ap ye, yon lòt boule fòs li ye cheri. E jan w kapab gade ansanm avè m, se yon gwoup jèn gason ki sou Dèlma, nan baz 47, se sa, baz 47 pi rèd, e mesye yo, m pral fouti pale avèk yo. E premye kesyon m ap poze w, se kisa ki eksplike prezans ou nan lari a jodi a? Bon, sa ki eksplike prezans mwen nan lari jodi a, se ke batay la se batay tout pèp ayisyen e tout jèn ayisyen. Jwè baz 47 kòmanse l. E pa jodi a n ap goumen, baz 47 ap goumen lontan lontan sa. Paske nou menm nou se yon gwoup jèn, nou menm nan nou bezwen dè aktivite nan peyi a. Tankou nou menm, òganizasyon pi rèd, nou se manb. Sa vle di nou pran lari jounen jodi a, nou te tande ouvèti lekòl lendi 16. Nou di pa ka gen ouvèti lekòl lendi 16, paske pa gen gaz nan peyi premyeman pou moun mennen aktivite yo tankou taksi moto, taksi kamyonèt. Ou wè galon gaz konn ap vann 45 dola, kounye a la yo pran l ap fè mache nou ap vann 1000 goud, 250 dola, sa vle di gaz la vin tounen kokayin nan yon peyi. Sa vle di nou menm nou di kijan fè leta fè dwe gaz? Ponp pa vann gaz kredi pou tande leta ayisyen dwe gaz. Non, sa pa ka fèt. Anplis, pa gen sekirite nan yon peyi. Nou menm wè tout jèn parèy mwen ayisyen, ayisyèn k ap gade m la vin fè menm jan avè m, vin pran beton an pou depa Jovenel. E nou di sa, nou sèmante 777 fwa, lekòl pa pou ouvè a Jovenel. A Jovenel nan tèt gouvènman an. Nou di sa ankò nou menm pi rèd. Baz 47, n ap fè yon sèl batay sou tout Dèlma nèt nan tout lwès la. Nou pa, lekòl pa pou ouvè avèk Jovenel. Lekòl pa pou ouvè avèk Jovenel. Mèsi media pou gran travay w ap fè sou Dèlma. Ok, ok, pa pwoblèm. Ou vle ajoute yon bagay? Bon, m ap di tout paran ki gen televizyon, Nou pral trè kout, ok? Nou ap di tout paran ki gen televizyon, radyo, telefòn Android k ap fonksyone sou rezo sosyo, pa kite pitit nou gen malè pou l tonbe sou Jovenel Moïse k ap pale. Menm lè w te fè gwo efò w met timoun nan nan nenpòt gwo lekòl ou mete l la, depi l ap swiv Jovenel Moïse, li wè kot Jovenel ap pale sèlman l ap soti yon mantè, yon vòlè. Jovenel pa ka modèl nou nan sosyete a. N ap di Jovenel Moïse yon sèl bagay, se demisyone, nou pa vle egzil, epi prepare l. pou l pase devan lajistis pou l al penitansye tèt dwat, pou l ba nou rapò sou tout krim ki fèt anndan peyi a, Lasalin, Tokyo, nou menm baz 47 nou kanpe dan. Nou kanpe dan, nou pa gen kadachnikòv nou menm, nou gen kawotchou wòch boutèy, nou kanpe dan, baz 47 siklòn goudou goudou. Ok, pa gen pwoblèm. Nou pral trè kout, ou gen 30 segond, ann al rapid pou n ka fini. Men sa n ap di, gen gaz 50 kòb, pa gen gaz 2 gouden. Nou pa nan kesyon de bagay gaz nan peyi a la. N ap regle bagay peyi a la. Lekòl pa ka ouvè paske malere malerèz pa ka voye timoun yo lekòl. Nan ki sans yon timoun pral lekòl? Lè timoun nan pral lekòl pitit malerèz, nou pral tire wòch sou li. Nou pa nan kesyon de malere malerèz ki pral lekòl, se sa m vle di w. Ki vle di nou pa nan lekòl. Gen gaz, pa gen gaz se pa pou nou. Nou pa p regle bagay gaz. Bagay sa pa pou nou. N ap regle bagay peyi an. Fòk peyi a gon lòt bagay ladan l. Fòk peyi a jwenn jistis li. E fòk Jovenel al rann pèn li penitansye. Nou menm nan pi rèd, kolektif avèk Baza 47. Ok, pa gen pwoblèm. 30, vrèman 30 segond menn. 30 segond pa m nan se kisa l ye? Nou menm, nou tout wè k ap batay la e lajenès nou ye. A di nou bezwen edikasyon, nou bezwen lasante, nou bezwen pou nou dòmi alèz. On peyi ki pa gen sa yo, li pa ka fonksyone. Jovenel kenbe tèt peyi a pandan 3 zan e manti l ap ba nou. Jounen jodi a, nou revòlte fòk Jovenel ale. Toutan Jovenel pa ale, nou sou barikad nou. N ap mouri sou barikad la la. A di nou menm nou di fòk Jovenel ale. Fòk Jovenel kite peyi a. Paran yo, yo menm, pa voye timoun yo lekòl, kenbe lakay nou, on ane lekòl pa ka fè timoun yo li pa konn li. E sa sèlman m ap di Jovenel, kite peyi a, demisyone, peyi a pa pou ou sèl, ou pa ka fè on popilasyon ap soufri konsa. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Seri dentèvyou nou yo ap kontinye e kote m nan la kounya se nèg chòpin nan. Sa k ap fèt? So nou poze jounalis nèg yo, à l'image du pays man, nou konstate man, kòmsi peyi a pran krak man, Ayiti krak man. So tout bagay sou tansyon Ayiti man, pou gade lekòl ouvri timoun pa ka ale lekòl akoz de konjonkti peyi a. So n ap gade yon leta man ki pa ban nou lekòl, ki pa ban nou lasante, ki pa ban nou sekirite man, epi nèg yo pote atè plat ban nou. So nou pa ti bebe k ap rale, Bondye fè nou nou rale, nou kanpe, nou mache jiskaske nou kouri, nou pa pral atè plat. Yo pote plezi kawach pou nou, san ke yo pa pote lekòl pwofesyonèl, yo pa pote inivèsite pou nou, yo pa pote lame pou nou, pou nou te ka pwoteje sòl nou. Nou menm nou di leta, nan non tout moun k ap soufri.